Bon, fò m panse de bagay sa wi. Paske m pale ak Katia, m di l konsa, m ap fè yon dyaspora pou li. Si l pa t ap dakò, l t ap tou di m non. Li t ap di m non, Kati, m pa dakò bagay sa yo. So, fò m planifye plis sou sa. Paske si Tony G fin bon nan fanm sa, mwen menm tou m ap ka jere kèk ti mwayen ekonomik. Paske nèg la se yon nèg lòt bò li ye. Antouka, Carmi jwèt la nan men w. Ha! Fò jwèt sa byen jwe wi, paske mwen menm m bezwen bèl, mwen menm fò m bèl. Menm si nèg la pa nèg mwen, men se mwen k ap fè fanm pou nèg la. So, fò m al kot Katia. Menm si m pa ka ale kounye a, men fò m al kote l pou m met plis presyon sou li. So, sa m ap fè la? Tèlman bagay la sou mwen, m jis ap pale pou kò m. Ban m antre lakay mwen, epi pou m fè tout bagay. Kèk minit. Shit, man. Mwen remake yon bagay, Malaïka pa ban m manti. E li se pitit mwen, e li toujou ap defann mwen a chak fwa ke mwen nan kont avèk manman l. Pou l di m konsa ke y ap fè yon dyaspora pou li. E si tout fwa ke se Camille ki ta gen dwa ap jere misyon sa pou li, mwen menm avèk Camille nou p ap soti alèz ditou. Paske madanm mwen va di m li gen de twa zanmi e ki konn vin lakay li, se ke se Camille ki konn vini. Fò m mete yon kontwòl pou mwen wi. Paske nan sans ke pitit mwen ap esplike m sa, fòk se yon kontwòl ki pou mete m klè. Paske timoun ou pa sipoze kwè nan pawòl li a 100%. Antouka Camille, madanm mwen, a nou de. Paske Camille, rezon k fè m di se ou menm, paske se ou menm ki gen aksè vin lakay mwen, se ou menm ki zanmi madanm mwen. A nou de, jwèt pou nou de. M leve m al lakay mwen.